Hello guys, welcome back sou chanèl la pou yon lòt videyo. Videyo m pote pou nou an, l ap on ti jan diferan de sa m konn pote avan yo. Sa k fè m di sa, se paske li pa yon videyo zen, m pa pote zen pou nou jodi an. M just pote yon ti videyo kote ke m pa konnen ki non pou m ba li, èske m ka rele l vlog? Ok, an nou di yon ti vlog, kote ke m pral fè zong mwen, m pral fè akrilik nan zong mwen pou kò m pou yon premyè fwa, ok? Paske m reflechi a chak fwa m al peye yon kòb nan Chinese yo, se yon pakèt kòb mwen depanse pou m al fè akrilik nan zong mwen pou kò m. M te poste yon videyo konsa sou chanèl lan, men li pa t genyen akrilik ladan l. M te just fè zong mwen byen senp epi m te mete l sou chanèl la. But sa a, li vrèman ap diferan paske mwen te òdè tout bagay yo nèt m konnen m ap gen bezwen pou m kapab fè zong lan pou kò m pou yon premyè fwa, men m chwazi fè l devan kamera pou nou kapab di m kòman sa ye, èske l bon, kòman li ye, ok. So, mwen vle di mèsi a tout nouvo abòne m yo ki abòne pou semèn sa a, e ou menm tou ki te la avèk mwen, m toujou, toujou ap remèsye nou, ok. Ou menm tou ki toujou anba videyo m yo ap kòmante, m vle di w yon gran mèsi, mèsi, mèsi pou tout bagay sa yo, ok guys. So, nou pral kòmanse, m pral montre nou tout kalite bagay ke mwen menm mwen order pou m kapab fè zong lan. M swete solèy la pa anpeche m nan galeri an. So, rete branche, m pral montre nou kisa m pral sèvi pou m kapab fè tout bagay m ap bezwen. Rete branche. Ok, men tout sa m resevwa anndan bwat la. Mwen jwenn sa, apre w fin limen zong lan pou pase sou zong lan. Mwen jwenn sa yo ki se poud tout koulè pou poud akrilik yo. Mwen jwenn sa pou fè design. Ti klere pou mete sou zong lan pou fè zong ou byen bèl. Apre sa, mwen jwenn tay zong lan pou koupe zong lan. And mwen jwenn pake zong sa pou m fè akrilik lan. Mwen jwenn ti klere sa ankò pou mwen jwenn, li vin avèk lim. And mwen jwenn ti klere sa pou fè design toujou. Bon, montre nou anndan ti pake, ti box sa li menm, li vini avèk yon lòt ankò, li vini avèk 2. Li vini avèk glue. Li vini avèk plizyè lòt poud akrilik ankò. Ou gen dwa vle w mete poud clear sa pou fè akrilik lan, ou dimwens ou itilize sa ki se yon pink. Si w vle fè zong lan, ou mete ti akrilik pink sa, ou fè zong lan yon ti jan pi pal. Ou kapab mete l yon ti koulè woz li ye, and m kwè li vini avèk ti bagay sa yo pou fè ti design, ti dekorasyon nan zong ou byen bèl. Zong mwen vrèman pa bon timoun, pa okipe nou, m pral fè zong lan bèl la talè konsa. Se tout sa ki anndan design toujou. Epi li genyen primer, li genyen glue, li genyen ti bwòs pou foubi, li genyen pens, li genyen ti bagay sa yo, penso yo pou kapab leve ti klere. Tankou si w ap pran ti bagay sa yo, ou gen dwa tape l nan baz la, ou mete l ladan pou mete l nan zong ou. Epi tou, li vini avèk yon lòt poud ankò ki se white color. Si w vle fè zong lan blan, poud blan, ou mete l, apre sa. So, m panse ke nou kapab wè tout premye pati sa yo mwen montre nou ki vini andedan bwat lan. Apre sa, nou janbe nan lòt bwat sa ki gen rès bagay yo, li gen vèni, li gen rès penso yo, li gen yon lòt poud ankò. Antou, li vini avèk plizyè ti bwat akrilik. Yon lòt clear ankò, yon lòt poud. Epi la, sa se apa m te fè order sa, mwen te order vèni ke m renmen yo, men se jèl yo ye. So, mwen vrèman, vrèman renmen, m pral montre nou vèni sa yo talè, ki anndan bwat sa. M kwè li gen 6 colors. Li gen 6 koulè andedan bwat sa. And sa se dlo an pou m fè monomè an ki se dlo akrilik lan. Epi tou li vini avèk ti kòp sa pou mete dlo akrilik lan, jan ke nou konn wè yo fè l nan Chinese yo. Epi mwen chaje penso. Sa m t ap tchwèle lè m te fenk resevwa li a nan yon zong ki fè mwen te louvri penso sa, mwen te itilize penso sa. Apre sa, m te order machin nan tou. So, ban m louvri pou nou. Ok, sa se machin nan. Mwen te gentan eseye l nan yon fo zong mwen t ap eseye wè kòman m te kapab sòti, si m te kapab fè l byen. So, sa se machin nan, men kòman l vini, w ap just ploge li. Li vini avèk plug, w ap just adapte li nan yon tèt chajè pou ploge l ladan l. Epi baton dans la classe. Now, kounya la m prezante nou tout sa ke m pral sèvi yo. Kounya la m pral kòmanse fè zong lan pou nou kapab asiste avè m. Na sonje m te di nou konsa m pa fò, se pou yon premyè fwa m pral fè sa. M pa chwazi mete lòt koulè pou m te montre nou yo, m just chwazi mete koulè ki cho yo, ok. M pral mete sa yo ansanm pou m fè design nan zong lan. An nou swiv avè m. M vrèman pa konnen kòman pou m fè l. M poko ka fè l, m sal dwèt mwen. So, m ap mete pink lan, ok? M ap mete ti koulè sa. M ap fè l pou m kapab montre nou kòman l sòti. M espere zong lan byen sòti, paske jan m di nou an se pou yon premyè fwa m ap fè l. M espere l byen sòti nan fason ke m vle l la. Lamarin pa metye w, so ann swiv! Sa m fè, mwen mouye penso m avan, mwen pase l nan poud akrilik lan, apre sa m glise l desann sou dwèt yo. Mwen retounen mouye penso a ankò, mwen pase l nan poud la, mwen glise l desann nan dwèt yo, jiskaske otè poud ou bezwen an, si w pa vle l twò wo, ou kite l nan otè poud, nan otè ke ou bezwen lan. Apre sa, ou pran lòt dwèt yo, jiskaske ou fini. Se konsa m toujou wè yo fè l, mwen menm mwen kenbe menm prensip lan tou, pou m wè kòman sa ap sòti. M genlè fou bon travay timoun. Zong lan gentan fini, m ap seche l nan machin nan. Apre sa, pou m kapab moutre nou kòman sa ye, kòman l sòti, èske l bèl, you know. So, repons lan nan men nou. Men kòman zong lan sòti, zong lan fin fèt, li te fin fèt yè swa byen ta, kounya la maten an, m ap moutre nou kòman zong lan te sòti. Ok guys, m pral fè yon ti demonstrasyon pou nou la, pou nou kapab wè vèni sa. Nou wè vèni sa, li on koulè ble. Kounya la, m pral louvri dlo cho a, m pral foure men m anba dlo cho a, nou pral wè zong lan chanje koulè, li pral vin yon gri. Konsa tou lè m nan isi anndan kay la dèfwa li konn tounen gri san ke m pa oblije mouye l. Nou wè la, li chanje koulè, li vin gri. M vrèman renmen vèni jèl sa yo. Bonjou tout moun, jodi a son lòt jou. Nou kapab wè l. M leve maten an, m fin fè zong lan yè swa byen ta. M met on koulè ble, m sot mouye l pou m te ka montre nou prèv lan, kounye an la l ap tounen pran ble a ankò. Tankou lè m on kote m nan isi, li ble tankou mawok sou mwen an. Apre sa, li kapab gri, li kapab anlè ble anba gri, li chanje koulè plizyè diferan fason. Pa plizyè koulè, alò li ba l plizyè fason. And sa ke m pral fè jodi an, li pa fini la non videyo an, m pral penyen. M pral penyen, m ap moutre nou, m ap mennen nou avèk mwen, epi m wè telefòn mwen, m wè kamera sa pral dichaj, petèt m ka filme nan telefòn mwen. M ap mennen nou avèk mwen, m pral penyen pou nou kapab wè kòman sa ye. Hey guys, welcome back sou channel lan pou yon lòt videyo. M pote yon ti vlog pou nou kote ke menm lè cheve a kòmanse trese, m ap trese cheve m. M gen yon kouzin mwen k ap penyen m la. So, m vle pou nou kapab wè kòman très yo fèt, kòman penyen an ap sòti. Byen ke cheve a te kòmanse trese byen avan, epi m di konsa, ban m eseye filme li pou m kapab mete li sou chanèl lan. So, pou nou di m kòman, èske ti penyen an fè m byen, èske ti penyen an bèl. So yeah, nou pral kontinye rès travay lan pou nou kapab wè ansanm avèk mwen kòman penyen an sòti. M ap mande w si w nouvo sou chanèl sa a, pa soti sou li san ke w pa renmen ti videyo an, san ke w pa kite yon kòmantè e san ke ou pa ede m share chanèl lan timoun. M konnen nou renmen ti zen nou, so m ap toujou pote ti zen pou nou, men nou menm tou ankouraje nou. Lè m di nou like ti videyo m yo timoun, nou pa like ti videyo vrèman. So m ap mande nou please pou nou kapab like ti videyo yo lè nou fin gade yo, pou nou kapab ede m pataje, epi toujou sonje pou nou kite kòmantè pa nou an. So let's go! Ann al fin fè rès travay la. Ann ale. M son moun ki vrèman pè peny. Se pa paske peny an sere m, men m son moun tèt mwen, po tèt mwen vrèman, vrèman sansib. Se sa k fè nou ka wè m ap fè ti jès sa yo, men nou konnen peny an pa vrèman sere pase sa, paske m te deja pale depi nan kòmansman ke m son moun ki pè peny, so m pa vle tèt la twò sere m. Peny an fini guys, peny an fini. Kounya n ap ba l dlo bouyi an, l ap ba pwent yo dlo bouyi pou yo kapab lage kò yo, paske nou konnen lè nou fin trese alonj lan, li gon ti jan rèd. Toutotan ke ou pa ba l dlo bouyi an, y ap toujou rete kanpe rèd rèd dèyè tèt ou. So n ap bay ti dlo bouyi an pou nou ratresi cheve an. Apre sa, penyen an fini. Rete gade pou nou wè dèyè tèt lan, Nou wè devan an deja, so nou poko wè dèyè an. Li trè long, longè a vrèman, m vrèman renmen longè a. So, rete swiv pou nou kapab wè longè a avèk dèyè tèt la. Nou eseye mete yon ti elastik dèyè tèt lan paske nou konnen yo mouye, pwent yo vrèman lou. La kounya la pen an fini sou bouda m, se konsa m te vle l. Yep. Nou kapab wè dèyè tèt lan kounya la avèk longè an. Devan yo. Ok. Penyen an fini, mwen satisfè de penyen an. Vrèman, vrèman bèl e m renmen koulè alonj lan. So, si w enterese ou renmen penyen sa ou nan Miami, ou kapab toujou kite sa nan kòmantè. Konsa tou, ou kapab fè bèl tèt avèk tèt pa w tou. So, bye! Mèsi paske w te pran san w, te pran tan w pou te gade videyo sa. Pa sote sou li san ke w pa kite yon kòmantè, san ke w pa renmen ti videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw!